Vio Siméon ki se ansyen kandida sou banyè pa w la. E nou, ou pa t, bon, m panse ke ou te la vrèman, men ou pa t Ayiti. E kijan nouvèl sa te rive jwenn ou pandan ou te, bon, m p ap di ou te nan prizon non, ou te yon kote ou t ap reflechi pou te retounen avèk yon lòt aspè? Kijan sa te ye? Bon, li te fè m mal, li te fè m mal anpil, piske ou konnen m te trè pwòch Mèt Vio, nou te gen anpil pwojè ansanm, non sèlman pou Dàmmari, men pou tout Grandans e tout Ayiti. Donk, lanmò sibit Mèt Vio a, li te frape m, tankou li te frape tout zanmi li. Donk, m te an kontak avèk fanmi l yo, madanm li, frè l, nou pale anpil, e franchman, sa te fè m mal anpil pou fanmi l avèk pou pèp Dàmmari ki te kwè nan Mèt Vio anpil. Sa vle di, èske w gen ide pou ale a la kandidati pou peyi a oubyen pou zòn kote w soti an oubyen pou Dàmmari? Pou le moman se pa eleksyon, poko gen lwa elektoral, poko gen anyen. Pou le moman se di m di pèp ayisyen an, fòk nou chanje estrikti leta sa a. Fòk nou chanje baz leta a. E se pa yon eleksyon ki pral chanje l, se revolisyon ki pou fèt nan peyi a. Se sistèm nan pou nou chanje. Se tout bagay yo ki pou chanje pou nou mete lòt baz. Pou nou wè si n kab retire Ayiti nan sa l ye a. Men kisa Ayisyen menm kapab, nou kapab di ke kisa Ayisyen kapab kwè nan tout sa w ap di la yo? Èske nou ka konte sou ou oubyen tou èske ou genyen yon lidèchip pou Dàmmari? Bon, m t ap di w, gade tout sa, tout kòmantè, tout pèp ayisyen an, tout kote, toupatou, w ap wè ke yo fè m konfyans. E m kontan ke yo fè m konfyans paske mwen di yo ke yo mèt fè m konfyans. Yo konn di pa fè politik konfyans, mwen mwen di yo mèt fè m konfyans. E nou pral wè kòman e kijan n ap retire peyi sa a nan sa l ye a. E ki konfyans Dàmmari ka fè w an swa? Paske ou konnen ke ou pa moun Dàmmari, men ou se yon gwo gason, ou pase de prezantasyon. E ba nou yon ti pakou de Ayiti. Kiyès ou ye an swa? Paske ou di ou se Guy Philippe, men moun yo pa konnen kiyès ki Guy Philippe lan. Bon, tout moun konnen m fèt Pestel. Kòm m wè sa tout kote, m se Guy Philippe, m fèt Pestel. M santi m se yon Ayisyen tout kote m ye. E m se moun tout kote an Ayiti. M se moun Mòl Sen Nikola, m se moun Wanament, m se moun Lenbe, m se moun Hinche, m se moun Gonayiv, m se moun tout kote ki gen Ayisyen. Ayiti a, se yon sèl li ye. Kèlkeswa kote n fèt la, youn p ap kab soti nan sa l ye a si lòt la pa soti. Donk devlòpman an fòk se yon sèl li fèt pou nou retire Ayiti nan sa l ye a. Antanke jounalis, m panse ke w gen yon pakou, se sa nou bezwen. E pakou a, li vrèman enpòtan pou chak grenn moun ki pral gade bèl videyo sila. Jodi an pa bliye ke nou avèk Zotchak epi mesye sa ki anfas nou se Guy Philippe, m panse ke mesaj lan li vrèman enpòtan. Pakou a li vrèman enpòtan pou nou. Bon, m fè tout etid klasik mwen isit an Ayiti e aprè lè m fini m ale Meksiko nan inivèsite e aprè m al nan akademi Ekwatè. Lè m rantre an 95, m te kòmandan polis nan Wanament, kòmandan polis nan Dèlma, m te vin kòmandan zòn metwopolitèn nan e aprè m te vin CP, direktè depatmantal adjwen depatman Nò. E jiskaske m vin kontren pou m al ann egzil, aprè epizòd ou konnen Ronald Cadav te mete yon kawotchou nan tèt yon komisè polis, Jean Jacquenot. E aprè nou konn sa k pase an 2004, mwen rantre, m al nan eleksyon pou prezidan m pa pase, m al nan eleksyon pou senatè m vin senatè jiskaske anbasad amerikèn avèk elit kowonpi Ayiti a met tèt yo ansanm e yo kidnape m e yo fè m fè tout tan sa e nan prizon yo e aletranje. M retounen e avèk plis foug, plis detèminasyon e plis konviksyon e jan m di la, detèmine pou nou retire Ayiti nan sa l ye a. Ou te lanse yon mesaj sou Plas Dima Jeremi. Mesaj sa a li fè viral sou tout lè rezo sosyo. E m panse ke èske gen yon konfyans yo kapab fè nan mesaj sa ou te lanse a? Èske ou kapab relanse l pou nou? Si w pa t konnen l, m ap ka di w li. Di mwen l non, m pa wè ki mesaj. Mesaj mwen se ke mwen di tout Ayisyen, nou kab retire Ayiti nan sa l ye la. Si Ayisyen konprann ke se yo k pou fè l, se pa blan k pou fè l, n ap fè l. Si yo t ap ede nou, yo t ap ede n deja. Nou wè ke n pou kont nou. Se yo k met gouvènman yo, se yo k met chèf polis yo, se yo k met tout moun estrikti sekirite peyi a nan men yo. Si w wè n pa gen sekirite, se paske yo pa vle n gen sekirite. Piske polis nasyonal la kab ban n sekirite. Lame Dayiti kab ban n sekirite. BSAP la tou. Donk 3 fòs sa yo, 3 kò sa yo kab mete Ayisyen an sekirite. Men malerezman, pa gen volonte politik pou kwape sa. E lè pa gen volonte politik, lè tout estrikti leta sa yo, yo fayi, se pèp ayisyen an ki pou pran desten l an men e deside sa l vle deside. La tout dènyè kesyon avèk Nathan Show Live, e de sa yo te repwoche w ki fè ke yo ta rive kidnape w jan w sot di l talè an, e se pa nou menm ki di l, se ou ki lanse l. La tout dènyè kesyon, de sa yo te repwoche w lan, èske vrèman ou kapab di nou kisa sa te vle di, èske ou soti koupab, e kisa ki ta lakoz ke liberasyon sa fèt pou ou nan dat sa? Bon, premyèman, lè ou al nan prizon, ou gen yon dat pou yo libere w. Donk, dat mwen te rive e yo libere m. E m ap di w ke moun k ap fè batay politik jan m ap fè l la, pozisyon ke m ap pran yo, nou gen gran ènmi, nou gen gwo ènmi. Donk, tout moun konnen kòman sistèm ameriken an ye, yo pran w, yo prije w, epi yo fè avoka w siyen avè yo. Se konsa sistèm nan ye. E dès le départ, m te konteste l. Dès le départ, m fè apèl. Kote w konn tande yon nèg, yo pa menm ba w dwa pou fè apèl. E se sa yo fè m. Donk, de tout fason, tan fèt, m retounen, m vin nan peyi m, m vin fè sa m gen pou m fè pou pèp mwen. Men, èske w konnen tou gen anpil moun Damayik renmen w? Gen anpil moun Damayik renmen w, e kijan sa vle ye li menm? Gen anpil moun Damayik renmen w, e kisa yo ka kwè nan ou? M panse jan m di w la la, se pèp la ki pou di w sa. Sa e pa mwen k ap di poukisa yo kwè. Se pèp la k pou di w. Si w t ap gen yon mesaj ou t ap lanse pou pèp ayisyen, pou pèp Damayik la, kisa l t ap ye? Mobilizasyon total dè premye janvye 2024, mobilizasyon tout kote nan peyi a pou n di nou bouke e fòk sa chanje. Mèsi anpil, nou te avèk Guy Philippe jodi an, nou kapab remake kijan sa ye nan Damari. E bon, mèsi, mèsi tout moun ki te avèk nou nan ti videyo sila. Damari ankò yon fwa pou m di yo, e gen espwa. Gen espwa. An palan de Mèt Vio Siméon ki se ansyen kandida sou banyè pa w la, e nou, ou pa t, bon, m panse ke ou te la vrèman, men ou pa t Ayiti. E kijan nouvèl sa te rive jwenn ou pandan ou te, bon, m p ap di ou te nan prizon non, ou te yon kote ou t ap reflechi pou te retounen avèk yon lòt aspè? Kijan sa te ye? Bon, li te fè m mal, li te fè m mal anpil, piske ou konnen m te trè pwòch Mèt Vio, nou te gen anpil pwojè ansanm, non sèlman pou Dammari, men pou tout Grandans e tout Ayiti. Donk, lanmò sibit Mèt Vio a, li te frape m, tankou li te frape tout zanmi li. Donk, m te an kontak avèk fanmi l yo, madanm li, frè l, nou pale anpil e franchman, sa te fè m mal anpil pou fanmi l avèk pou pèp Dammari ki te kwè nan Mèt Vio anpil. Sa vle di, èske w gen ide pou ale a la kandidati pou peyi a oubyen pou zòn kote w soti an oubyen pou Dammari? Pou le moman se pa eleksyon, poko gen lwa elektoral, poko gen anyen. Pou le moman se di m di pèp ayisyen an, fòk nou chanje estrikti leta sa a. Fòk nou chanje baz leta a. E se pa yon eleksyon ki pral chanje l, se revolisyon ki pou fèt nan peyi a. Se sistèm nan pou nou chanje. Se tout bagay yo ki pou chanje pou nou mete lòt baz. Pou nou wè si n kab retire Ayiti nan sa l ye a. Men kisa Ayisyen menm kapab, nou kapab di ke kisa Ayisyen kapab kwè nan tout sa w ap di la yo? Èske nou ka konte sou ou oubyen tou èske ou genyen yon lidèchip pou Dammari? Bon, m t ap di w, gade tout sa, e tout kòmantè tout pèp ayisyen an, tout kote, toupatou, w ap wè ke yo fè m konfyans. E m kontan ke yo fè m konfyans paske mwen di yo ke yo mèt fè m konfyans. Yo konn di pa fè politik konfyans, mwen menm mwen di yo mèt fè m konfyans. E nou pral wè kòman e kijan n ap retire peyi sa a nan sa l ye a. E ki konfyans Dammari ka fè w an swa? Paske ou konnen ke ou pa moun Dammari, men ou se yon gwo gason, ou pase de prezantasyon. E ba nou yon ti pakou de Ayiti. Kiyès ou ye an swa? Paske ou di ou se Guy Philippe, men moun yo pa konnen kiyès ki Guy Philippe lan. Bon, tout moun konnen m fèt Pestel. Kòm mwen sa tout kote, m se Guy Philippe, m fèt Pestel. M santi m se yon Ayisyen tout kote m ye. E m se moun tout kote an Ayiti. M se moun Mòl Sen Nikola, m se moun Wanament, m se moun Lenbe, m se moun Hinche, m se moun Gonayiv, m se moun tout kote ki gen Ayisyen. Ayiti a, se yon sèl li ye. Kèlkeswa kote n fèt la, youn p ap kab soti nan sa l ye a si lòt la pa soti. Donk devlòpman an fòk se yon sèl li fèt pou nou retire Ayiti nan sa l ye a. Antanke jounalis, m panse ke w gen yon pakou, se sa nou bezwen. E pakou a, li vrèman enpòtan pou chak grenn moun ki pral gade e bèl videyo sila. Jodi an pa bliye ke nou avèk Zotchak epi e mesye sa ki anfas nou se Guy Philippe, m panse ke mesaj lan li vrèman enpòtan. Pakou a li vrèman enpòtan pou nou. Bon, m fè tout etid klasik mwen isit an Ayiti e aprè lè m fini m ale Meksiko nan inivèsite e aprè m al nan akademi Ekwatè. Lè m rantre an 95, m te kòmandan polis nan Wanament, kòmandan polis nan Dèlma, m te vin kòmandan zòn metwopolitèn nan e aprè m te vin CP, direktè depatmantal adjwen depatman Nò. E jiskaske m vin kontren pou m al ann egzil, aprè epizòd ou konnen Ronald Cadav te mete yon kawotchou nan tèt yon komisè polis, Jean Jacquenot. E aprè nou konn sa k pase an 2004, mwen rantre, m al nan eleksyon pou prezidan m pa pase, M al nan eleksyon pou senatè, m vin senatè jiskaske anbasad amerikèn avèk elit kowonpi Ayiti a met tèt yo ansanm e yo kidnape m e yo fè m fè tout tan sa nan prizon yo e aletranje. M retounen e avèk plis foug, plis detèminasyon e plis konviksyon. E jan m di la, l detèmine pou nou retire Ayiti nan sa l ye a. Ou te lanse yon mesaj sou plas Duma Jeremi. Mesaj sa a li fè viral sou tout lè rezo sosyo. E m panse ke èske gen yon konfyans yo kapab fè nan mesaj sa ou te lanse a? Èske ou kapab relanse l pou nou? Si w pa t konnen l, m ap ka di w li. Di mwen l non, m pa wè ki mesaj. Mesaj mwen se ke mwen di tout Ayisyen, nou kab retire Ayiti nan sa l ye la. Si Ayisyen konprann ke se yo k pou fè l, se pa blan k pou fè l, n ap fè l. Si yo t ap ede nou, yo t ap ede n deja. Nou wè ke n pou kont nou. Se yo k met gouvènman yo, se yo k met chèf polis yo, se yo k met tout moun estrikti sekirite peyi a nan men yo. Si w wè n pa gen sekirite, se paske yo pa vle n gen sekirite. Piske polis nasyonal la kab ban n sekirite. Lame Dayiti kab ban n sekirite. BSAP la tou. Donk 3 fòs sa yo, 3 kò sa yo kab mete Ayisyen an sekirite. Men malerezman, pa gen volonte politik pou kwape sa. E lè pa gen volonte politik, lè tout estrikti leta sa yo, yo fayi, se pèp ayisyen an ki pou pran desten l an men e deside sa l vle deside. La toute dernière question avèk Nathan Show Live, e de sa yo te repwoche w ki fè ke yo ta rive kidnape w, jan w sot di l talè an, e se pa nou menm ki di l, se ou ki lanse l. La toute dernière question, de sa yo te repwoche w lan, èske vrèman ou kapab di nou kisa sa te vle di, èske ou soti koupab, e kisa ki ta lakoz ke liberasyon sa fèt pou ou nan dat sa? Bon, premyèman, lè ou al nan prizon, ou gen yon dat pou yo libere w. Donk dat mwen te rive e yo libere m. E m ap di w ke moun k ap fè batay politik jan m ap fè l la, pozisyon ke m ap pran yo, nou gen gran ènmi, nou gen gwo ènmi. Donk tout moun konnen kòman sistèm ameriken an ye, yo pran w, yo prije w, epi yo fè avoka w siyen avè yo. Se konsa sistèm lan. E dès le départ, m te konteste l. Dès le départ, m fè apèl. Kote w konn tande yon nèg, yo pa menm ba w dwa pou fè apèl. E se sa yo fè m. Donk, de tout fason, tan fèt, m retounen, m vin nan peyi m, m vin fè sa m gen pou m fè pou pèp mwen. Men, èske w konnen tou gen anpil moun Damayik renmen w? Gen anpil moun Damayik renmen w, e kijan sa vle ye li menm? Gen anpil moun Damayik renmen w, e kisa yo ka kwè nan ou? M panse jan m di w la la, se pèp la ki pou di w sa. Sa e pa mwen k ap di pou kisa yo kwè. Se pèp la ki pou di w. Si w t ap gen yon mesaj ou t ap lanse pou pèp ayisyen, pou pèp Dammari a, kisa l t ap ye? Mobilizasyon total dè premye janvye 2024, mobilizasyon tout kote nan peyi a pou n di nou bouke e fòk sa chanje. Mèsi anpil, nou te avèk Guy Philippe jodi an, nou kapab remake kijan sa ye nan Dammari. E bon, mèsi, mèsi tout moun ki te avèk nou nan ti videyo sila. So, nou te avèk Guy Philippe, nou t ap fè yon ti pale, e se si nou kapab wè konbyen moun ki nan espas la e kijan sa ye anndan la. So, mèsi tout moun, se te yon plezi pou ke. M espere ke malgre jan sitiyasyon an difisil, e nan moman sa a, moman fèt sa a, e n ap jwenn yon ti jan pou nou pase yon bon Nwèl. Donk, m regrèt ke m pa t kab delivre nou sa n te mande m nan. Lè nou te soti, nou te vote m, nou ta gen atant. Men malerezman, malerezman, m pa t kab la, m pa t disponib, m pa t la. Delenkan Etazini, delenkan anbasad amerikèn ak delenkan ann Ayiti met tèt yo ansanm, yo kidnape yon senatè. Lè lalwa di sa pa gen dwa fèt. E se menm moun sa yo tout tan k ap pale nou de demokrasi, de respè lalwa. Bann ipokrit yo. Yo frape nou. Yo frape nou fò. Men nou tounen. Nou tounen pou n vin sèvi popilasyon. Tankou jan m te toujou di nou l tout kote m te pase. E m kwè l nan tout fon kè m. Ke batay pou chanje Ayiti a se yon batay ki difisil. Paske nèg k ap vòlè, k ap souse depi plis ke 200 zan, p ap sispann vòlè. Yo p ap sispann souse jiskaske nou kore yo, nou di yo kanpe la. Jiskaske nou kwense yo, nou netralize yo, nou di yo bay peyi a yon chans. E semèn sa a, m panse ke nou rive nan yon kote, kote pèp ayisyen an konprann sa k ap fèt la. E li vle chanjman. Mwen tande tout sa k ap di nan radyo. Mwen konnen ke sa difisil pou moun nan Nò, pou moun nan Grandans, pou moun nan Sid, tout kote. Chak fwa moun pral Pòtoprens ki kapital peyi a, se anpil priyè pou rive an vi, pou tounen lakay ou an vi. Paske delenkan avèk zam tout kote. Nèg ak zam, chimè, tout kote, ap ransonnen moun, touye moun, jan yo vle.